Merci Seigneur. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nou di Bondye mèsi ankò yon fwa ki ban nou opòtinite sa pou nou kapab ansanm nan prezans li, adore l an lespri, an verite, e pou nou ka kontinye pale de tèm sa, levons et célébrons Dieu, hein, pour cette soixantaine dans l'unité et dans la sainteté. Pa bliye, depi dimanch, nou te gen yon sèl tèm, yon sèl sijè, la vision de Dieu de la sainteté. E aswè a, nou pral gade ansanm nan 1 Korentyen chapitre 10. N ap gade vèsè premye, n ap rive nan vèsè 10. 1 Korentyen chapitre 10, le verset premier au 10e verset. 1 Corinthiens chapitre 10, verset premier au 10e verset. Asanble a priye pou fè yon ti kanpe. 1 Corinthiens chapitre 10, les versets 1 à 10. Èske nou jwenn li? Èske nou la nan tèks la? Pinga nou di amèn nou pa jwenn li, non. Ok, n ap kòmanse. Frères, je ne veux pas que vous ignoriez que nos pères ont tous été sous la nuée, qu'ils ont tous passé au travers de la mer, qu'ils ont tous été baptisés en qui est-ce? En Moïse, dans qui ça? Dans la nuée et dans la mer, verset 3. Qu'ils ont tous mangé le même qui ça? Aliment spirituel, et qu'ils ont tous bu le même breuvage spirituel. Car ils buvaient à un qui ça? À un rocher spirituel qui les suivait, et ce rocher était qui? Christ. Verset 5. Mais la plupart d'entre eux ne furent point agréables à Dieu, puisqu'ils périrent dans le désert. Or, ces choses sont arrivées pour nous servir d'exemple, afin que nous n'ayons pas de mauvais désirs comme ils en ont eu. Ne devenez point idolâtres comme quelques-uns d'entre eux. Selon qu'il est écrit, le peuple s'assit pour manger et pour boire, puis ils se levèrent pour se divertir. Ne nous livrons point à la débauche, comme quelques-uns d'entre eux s'y livrèrent, de sorte qu'il tomba 23 000 en un seul jour. Ne tentons point le Seigneur, comme le tentèrent quelques-uns d'entre eux qui périrent par les serpents. Verset 10. Ne murmurez point, comme murmurèrent quelques-uns d'entre eux qui périrent par l'exterminateur. Parole du Seigneur, acclamez la parole de Dieu. Aswè a n ap wè yon pwen ki trè enpòtan avèk ou, ki se la force pour vivre dans la sainteté. La force pour vivre dans la sainteté. Gen anpil moun, lè yo tande pale de sanktifikasyon, tèt yo lou, paske yo rive ap poze tèt yo kesyon, jan latè ye la, jan peche fasil pou yon moun fè l, èske l posib pou yon moun viv sou tè sa a dans la sainteté? Donk, gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon sa a, èske l ankò posib pou yon moun viv sou latè dans la sainteté? E chacun de nous qui ici présent ta dwe konnen sa. Bondye pa lòm. Bondye diferan de nou. E prete m atansyon de sa m pral di a. Ou wè lasosyete? Lè lasosyete di w fè on bagay, li pa ede w fè l. Sèlman li di w fè sesi, fè sela. E ki diferan avèk Bondye. Lè Bondye di yon moun fè on bagay, li ba li kapasite pou l fè l. Amèn. Depi Bondye di yon moun fè on bagay pou li, sèke li gentan ba li fòs pou li fè sa ke l mande a. E sa k fè nan Matye 11, vèsè 28, w ap wè Jezi Kris di, Venez à moi, kisa? Vous tous qui êtes, et je vous donnerai du repos. Epi dans le verset 29, li pral di, Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions. Ok? Donk, trè enpòtan. Epi dans le verset 30, li pral di, Car mon joug est doux et mon fardeau léger. Sa vle di, poukisa l di, le joug de Dieu est doux, le fardeau est léger? Paske se pa sèl ou menm k ap leve l, Bondye ap ede w leve chaj la. Èske w ka di moun ki bò kote w la sa pou mwen? Di, Bondye ap ede w pote chaj la. Ou mèt redi moun sa ankò, di l, Bondye ap ede w pote chaj la. Donk, tout sa Bondye ba w fè, li ba w fòs pou fè l. Amèn. Depi Bondye ba w fè yon bagay, li gentan met kapasite nan ou menm pou w ka efektye sa l ba w fè a. Vwala poukwa, tande byen wi, m pral pran yon egzanp avèk ou. Dans le psaume premier, otè a kòmanse sòm nan, li di, Heureux l'homme qui ne marche pas, kisa? Hein? Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Epi kan l fini, li pral kontinye, li pral di, il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau et k ap bay fwi en sa saison. Men byeneme, prete m atansyon. Ou wè lòm, lòm t ap sèlman di w, pa mache nan konsèy mechan yo, pa chita, ok, pa kanpe dans la voie des pécheurs, pa rete en compagnie des moqueurs, se sa sèlman l t ap di w. Men Bondye, lè l fin di w men sa pou w pa fè, epi l pral kontinye, li di, si m di nou pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, enben Bondye di, m ap mande nou, men kisa pou nou fè? Kisa pou nou fè? Se pou nou medite, tande byen wi, li di, mais qui trouve son plaisir, ki kote? Dans la parole de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. E yon moun ki gon vi de méditation dans la parole de Dieu, la Bible bay yon konparezon. Il est comme un arbre planté ki kote? Près de courant d'eau. Epi l di, le feuillage ne se flétrit point. Tout sa l fè, li reyisi. An verite, m a di w, si lavi w pa fennen jodi a, se paske w rete bò kouran dlo a. Èske w ka gade moun ki bò kote w la, di l sa pou mwen? Di l rete bò kouran dlo a. Rete bò kouran dlo a. Di l sa, gade, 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 di l sa, di l sa. Di l rete bò kouran dlo a. Dezyèm moun ki bò kote w la, di l sa pou mwen, rete. Donk, sa k fè pyebwa pa fletri, se kouran dlo a. Sa k fè lavi w la toujou, se kouran dlo a ki se le Sentespri. Èske w ka aklame Sentespri ki fò chita la aswè a? Alelouya. Men byeneme, nou p ap sèvi yon tiran. Kisa w tande pale de tiran? Yon tiran se yon moun, menm lè w pa kapab ankò, l ap fòse w travay. Sa rele tiran. Menm lè w à bout de souffle, li di w w ap fè travay la ban mwen, paske se yon lòd mwen pase w, malgre w pa kapab. Pa egzanp, si nou pran ann Ayiti, yon egzanp m ka pran se Henri Christophe, pa vre? Henri Christophe. Se li menm ki pral konstwi kisa? Sitadèl la, Laferrière. Si w al nan Sitadèl la, w wè kòman, en, tèt chaje. Tèlman konstriksyon an, li byen chita sou yon mòn, w ap gade li domine yon vil, w ap di, kòman l te posib pou yon moun pral konstwi yon sitadèl konsa anlè yon tèt mòn? Kijan l te fè? Enben, w ap konprann tou, lè Henri Christophe t ap konstwi sitadèl la, se pa de moun ki te mouri. Paske se avèk san yo melanje l avèk yon seri de materyo pou yo konstwi sitadèl sa w wè la. Donk gen de moun ki te mouri, yo pa t gentan wè poukisa yo t ap travay la. E gen de moun yo fatige, yo pa ka leve anyen. Christophe di, sitadèl la dwe konstwi, n ap degaje nou, e w ap gade, gen anpil moun ki mouri tèlman yo travay di. Men ou wè Jezi Kris m ap sèvi a, li pa janm manje kouraj moun. Li pa janm pran swè moun pou granmesi. Depi w wè Bondye pran swen w, se paske l pral ba w sante nan plas li. Èske legliz ap tande m la, en? Depi Bondye pran swen w, l ap ranplase l pa lasante. Depi Bondye pran kouraj ou, l ap redouble w de fòs pou w kontinye travay pou Bondye. Aklame Bondye sa a. Yon Bondye, alelouya, yon Bondye damou, yon Bondye ki wè nou lè nou pa kapab. Donk, Dieu connaît nos faiblesses. E sa k fè otè a di, ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chaj li. Ala yon byenfè pou m pote plenn ba li dan lapriyè. E gon lòt otè ki di, Jezi konnen sa feblès li ye, epi l di jwenn ak li dan lapriyè. Sa vle di lè nou pa kapab, nou di Senyè, mwen pa kapab. Otomatikman w al dan lapriyè. O, gon otè ki di, allez à lui, travaillés et chargés, vous reviendrez kisa? Guéris ou soulagés. Sa vle di depi w vin nan prezans Bondye, Dye ka geri w, li ka soulaje w. E aswè a, depi w gen lafwa nan Bondye, kèlkeswa maladi kanpe devan w, dans le nom de Jésus-Christ, ou ka geri aswè madam, ou ka geri aswè mon frè, paske lè w al kote Bondye, ou fatige, lè w retounen, ou geri oubyen w soulaje. Donk se sa Bondye ka fè. E sa k fè m renmen otè a ki pral chante kantik sa, li di, près de Jésus je trouve un sûr asile. Et si mon ciel est parfois menaçant, il me rassure en lui, je suis tranquille. Konbyen moun ki trankil nan Bondye la, hein? Il me rassure en lui, je suis tranquille. Epi l di, dans ma faiblesse, agit son bras puissant. Pa mwen kontan w di ou mèt rete tann Bondye, l ap aji kanmenm. Ou mèt rete tann Bondye, pitit, l ap aji kanmenm. Dans ma faiblesse, agit son bras puissant. Èske w ka repete fraz sa avè mwen? Dans ma faiblesse, agit son bras puissant. Sa vle di lè m pa kapab. E sa fè Dye, lòske Pòl te gon echad e ki t ap ba l pwoblèm, epi tèks sa di, Pòl di, j'ai prié trois fois le Seigneur. Pòl di, m priye yon premye fwa, m priye yon dezyèm fwa, m priye yon twazyèm fwa. Bondye pa ban m repons. Sa sèlman Bondye di Pòl, li di, ma grâce te suffit. Gras mwen sifi pou ou. Epi l di Pòl, lè m wè w fèb konsa, se lè sa onksyon m nan, pwisans mwen, li renouvle nan lavi w. E m deklare sa sou legliz la, se pou lè w santi w pi fèb, se pou wòch solid la mete w kanpe djanm pou w, alelouya, pou w afwonte les combats de la vie. Mes frères et sœurs, tande sa m pral di a. Bondye, li toujou fè pwovizyon pou pèp li. M ap pran de egzanp avèk ou, egzanp Izrayèl, e m ap pran menm egzanp Izrayèl la pou m montre w ke legliz nan tèks nou pral wè a la, li se yon, Izrayèl se yon tip de legliz. Nou pral wè sa pi devan. Donk, si w gade avèk mwen nan 1 Korentyen 10, nou pral konsantre nou nan tèks la, à la gloire de Dieu. 1 Korentyen chapitre 10, kenbe l sou zye w, paske nou pral travay ladan l. N ap wè avèk ou sis eleman, sis pwovizyon ke Bondye te fè pou pèp Izrayèl la, jiskaske yo te dwe rive Kanaran. Malgre sa, pèp la te dezobeyi Bondye, li te tonbe dan la rebelyon. An nou la ansanm? Èske nou la? 1 Korentyen 10, li di, frères, je ne veux pas, kisa? Que vous ignoriez que nos pères ont tous été sous la nuée. Premye bagay mwen vle w soulinye pou mwen, pèp Izrayèl, li te sous la nuée. Repete avèk mwen, la nuée. Ann ale, la nuée. Donk, pèp Izrayèl la, premye bagay Bondye te fè pou yo, Bondye te ba yo yon nyaj. E se nyaj sa ki te kondui Izrayèl depi lè l lakay Farawon. W ap gade byen si m ap fè yon istorisite pou ou. W ap gade lè Bondye ta pral sòti avèk pèp la nan peyi Lejip. W ap gade kisa Bondye fè. Lè Farawon wè tout bon vre, pèp la kite l, pèp la pa nan esklavaj ankò, epi Farawon rasanble tout sòlda l yo, li di moun yo, rasanble zam nou genyen. M bezwen konnen pèp sa a, èske l ap kite m vre? Li di, jodi a, malgre yo fin kite peyi a, m pral pran yo pou m fè yo retounen nan esklavaj. Epi kisa Bondye fè? Lè Ejipsyen yo ap kouri sou cha yo, epi Bondye, tande byen wi, Bondye rache wou Ejipsyen yo. Epi Bondye mete yon kolòn de nwi. Kolòn de nwi sa li klere Izrayèl, epi Ejipsyen yo nan fènwa. Sèl Bondye ka fè sa. Èske ou ka aklame Bondye pou sa? Se pa mwen non pou aklame, Bondye pou aklame. Donk, tande byen wi. Izrayèl gen limyè, tandiske lèzejipsyen yo nan fènwa. Youn pa ka wè lòt. Epi lannuit, se li menm Bondye te bay pèp la. Si n ap kontinye li atravè le vèsè 2, al gade 1 Korentyen 10, 1 Korentyen 10, vèsè 2, nan menm tèks la. Li di, qu'ils ont été, kisa? Qu'ils ont tous été baptisés en kiyès? En Moïse, dans la nuée et dans la mer. Premye bagay ke m soulinye, se batize an Moyiz. Premye bagay Bondye te bay pèp la, se lannuit. Repete avèk mwen, lannuit. M pa tande w, lannuit. Donk, se yon nyaj Bondye te ba yo. Kan Bondye fin ba yo nyaj la, dezyèm bagay Bondye pral fè, li fè pèp la batize an Moyiz. Twazyèmman, li fè pèp la batize dans la mer. M pral eksplike w ki diférans ki genyen ant batize an Moyiz e batize dans la mer. Trè enpòtan. Batize an Moyiz, ki sa l vle di? Se yon ekspresyon ki tradui l'identification du peuple à Moïse et l'acceptation de son rôle de leader. Ban m reprann. Batize an Moyiz, ekspresyon sa, ki sa l vle di? Li vle di l'identification du peuple à Moïse et l'acceptation de son rôle en tant que leader. Prete m atansyon. Bondye wè tèlman pèp la anpil. Bondye di, si m kite pèp la pou kont li, m pa mete yon moun sou tèt li, pèp la p ap reyisi. Epi Bondye chwazi Moyiz pou l mete nan tèt pèp la. Donk, w ap wè, avan pèp la travèse lamè a, se Moyiz yo gade. Moyiz rale yon baton. Se atravè baton Moyiz la, lamè a pral fann an de. Prete m atansyon. Donk, lè Bondye mete Moyiz anlè tèt pèp la, se pou Bondye ka di pèp la, pa gen moun ki ka reyisi san yon bon lidèchip. Ban m reprann. Pa gen pyès moun ki ka reyisi dan lavi si l pa gon bon lidè sou tèt li. M pral eksplike w. Ou wè la, si w gon lidè sou tèt ou ki renmen Bondye, li pa menm bezwen di w renmen Bondye, w ap renmen Bondye. Si w gon lidè ki sou tèt ou ki renmen lapriyè, li pa menm bezwen envite w lapriyè, onksyon lapriyè k anndan m nan, l ap travèse w. Paske jan lidè a ye, se konsa legliz la ye. Si lidè a payas, legliz la payas. Si lidè a se yon moun ki renmen peche, w ap gade moun nan komite ap tonbe nan peche. Pou ki rezon? Paske Bondye konnen sa lidèchip ye. Èske legliz la la? Donk, Dye ba yo, tande wi, pèp la, premyèman, yo jwenn la nuée de Dieu. Dezyèmman, yo batize an Moyiz. Mwen di w batize an Moyiz, li vle di, premyèman, l'identification du peuple à Moïse. Dezyèmman, li vle di l'acceptation de son rôle de leader. Sa vle di pèp la aksepte. Li di Moyiz se lidè m. Moyiz se moun Bondye mete nan tèt mwen pou m rive kote m dwe rive a. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Dan lavi ou pa ka fè yon eksplwa si w pa gon moun w ap swiv. Si w pa gon modèl, si w pa gon mach a swiv. Se pa ou k ka mete tèt ou deyò pou kont ou, men Bondye gen moun li mete otou de ou ki pou ansenye w, ki pou fè w rive, gade nan dimansyon pou rive a. Donk, lidè a, li trè enpòtan. Donk, tèks la di, pèp la te batize an Moyiz. Twazyèmman, li di ke pèp la te batize dan lamè. Repete avèk mwen, batize dan lamè. M pa tande w non, batize dan lamè. Premyèman, pèp la te jwenn lannuit. Dezyèmman, yo batize an kiyès? An Moyiz. Twazyèmman, yo batize dan lamè. Lè yo travèse lamè la, e sa fè gen anpil moun, lè yo tande lamè wouj te fann an de, yo konprann se yon senp bagay. Lè lanmè a te fann an de, se pa yon senp bagay. Se la droite de l'Éternel ki te manifeste sa puissance. Yon senp lanmè pa ta ka fann konsa. Yon senp ti baton, yon nèg leve sou lanmè, epi l fann. Non! Gen bagay Bondye fè nan lanmè sa, pèp la pa menm konprann sa k fèt la. W ap gade lè Moyiz leve baton an, tèks la di, Bondye te gentan fè yon van soufle sou lanmè a, li pral fann lanmè an de. Prete m atansyon, menm si lanmè wouj te fann an de, pèp la pa t ap ka travèse lanmè a. Menm si lanmè a te fann an de, pa t gen dlo menm, pèp la pa t ap gen kouraj pou l ap travèse espas la. Paske lè lanmè a, tande byen wi, yo remake ke pwofondè lanmè a, li depase plis de 1000 mèt. 1000 mèt wi. Mwen menm konbyen m mezire, se 1 mèt 40 m mezire. 1 mèt 40 wi, wotè m ye. Kounye a w ap pran 1000 mèt. Sa vle di 1000 mèt la, legliz la twò piti. Kounye a pou pèp sa a ap desann a 1000 mèt de pwofondè. Silvouplè, gen ti granmoun 100 dan ladan yo, gen ti granmoun 60 an, gen ti granmoun 70 an, gen 80 an, gen k sou beki, gen k sou baton, yo tout dwe pase. Donk, lè Bondye soufle van an, li fann lanmè a, gon bagay Bondye fè, li fè tè ki te anba nèt la, li fè l moute pou pèp la ka pase, li fè l moute tankou se yon pon pou pèp la travèse. E m deklare sou legliz la ke Bondye moute tè ke advèsè a, li pa vle w pase, ke Bondye, amèn, li fè pwoblèm nan tounen yon pon pou travèse. Bondye fè tè ki anba nèt la, li moute vin jwenn pèp la. Li fè l vin menm dimansyon avèk sòl la, epi pèp la pase. Vwala poukwa lè Ejipsyen yo antre nan lanmè a pou y al suiv pèp la, w ap wè tèks la di, Letènèl fè tè a desann ankò. E piske se pa pou ou tè a te ye, piske se pa pou ou mirak la te ye, epi Bondye desann tè a, epi tout nèt anglouti. Èske w ka aklame Bondye toupwisan sa? Alelouya! Mes frères et sœurs, tèks la di yo te batize dans la mer. Batize dans la mer, c'est quoi ça? C'est la séparation avec les Égyptiens. La séparation avec le système esclavagiste. Lè Bondye fè pèp la pase atravè lanmè wouj, Bondye di, premyèman, mwen mete fen nan relasyon avèk les Égyptiens. Dezyèmman, mete fen avèk bagay esklavaj sa. Ou pa esklav ankò. Ou libere. Depi w fin travèse lanmè la, pa gen Ejipsyen ki ka vin anmède w ankò. E sa fè lè Moyiz pral travèse ak pèp la, li di, Ejipsyen sa nou wè la yo, gade yo yon dènye fwa. Paske jodi a w ap wè yo, se yon dènye fwa w ap wè yo, ou p ap janm wè yo ankò. Paske w delivre, w delivre nèt. Pa gen de Ejipsyen m pral wè k ap vin anmède w, pa gen bagay konsa. Delivre, delivrans total. Epi kan l fin di yo te batize dans la mer, epi gade kisa Bib la di, yo te, tande byen wi, an nou kontinye, an nou kontinye, vèsè 3, vèsè 3, vèsè 3, 1 Korentyen 10, vèsè 3. Li di, qu'ils ont tous mangé le même, kisa? Aliment spirituel. Si nou la, premye bagay m te di pèp la te jwenn nan men Bondye se la nuée. Dezyèm bagay, yo batize an Moyiz. Twazyèm bagay, yo batize dan lamè wouj. Katriyèm bagay Bondye ba yo, se lamann oubyen le pain ki te sot tonbe nan syèl la. Se katriyèm bagay Bondye ba yo. Katriyèm bagay. Lè pèp la fin travèse lamè wouj, grangou kenbe yo, yo grangou. Yo di Moyiz, poukisa ou te al retire nou ann Ejip? Men mezanmi, pèp Izrayèl, ki jan w ye konsa? Ou gade kòman Bondye ap manifeste pwisans li. Li touye Ejipsyen. Tout les premiers nés égyptiens, yo mouri. E sepandan, le sang de l'agneau ki te pase nan lento pòt Izrayèl, zanj ekstèminatè pa t ka fè anyen, paske san anyo a, li kouvri m, li bay Izrayèl sekirite. Pou Izrayèl rive yon lè, l ap di, poukisa w t al deplase m? Sa vle di, kout baton an te bon pou mwen. Kout raso w t ap ban mwen, li te bon pou mwen. Yo di Moyiz, poukisa w vin fè nou mouri nan dezè sa a? Epi lè pèp la kriye grangou, Bondye di Moyiz, mwen pral bay pèp la manje. Epi vrèman vre, an demen maten, pèp la, lè yo leve an demen maten, yo wè tout vale a, yo wè tout dezè a. Gade, Bondye fè yon woze tonbe, epi kan l fini, li fè lamàn tonbe. Pèp la manje lamàn. Sa se katriyèm bagay pèp la benefisye. Si w kontinye li avèk mwen, toujou nan menm vèsè 4, ann al gade nan vèsè 4. Li di, et qu'ils ont tous bu kisa? Le même breuvage spirituel. Epi gade kisa l di, car ils buvaient à un rocher spirituel qui les suivait, et ce rocher était kiyès? Était Christ. Donk, senkyèm bagay yo jwenn, yo jwenn l'eau du rocher. Yo jwenn dlo ki te sot nan woche a. Lè yo di Moyiz, nou swaf dlo, epi Bondye di Moyiz, pale a woche a, epi gade, woche a ta pral soti dlo, epi pèp la te bwè, vant yo te plen. Sa fè senk. Kounye a la, lè pèp la fin jwenn premyèman la nuée, dezyèmman yo batize an kiyès? An Moyiz. Twazyèmman yo batize ki kote? Dans la mer. Katriyèmman yo jwenn lamàn. Senkyèmman yo jwenn kisa? Dlo k sot nan woche a. Mentnan Bondye di yo prè kounye a pou yo afwonte lavi. Epi kisa k pase? Gon nasyon ki vin atake Izrayèl, ki se le pèp Amalèk. Amalèk deklare Izrayèl lagè. Li di Izrayèl, ou p ap pase. Ou p ap pase. M ap anpeche w reyisi. M ap anpeche w rive kote w prale a. Epi tèks la di, Moyiz pran Jozye. Li di Jozye, ale, ranmase kouto w, ranmase sa w genyen pou w al batay avèk les Amalécites. Epi Jozye, li pran tout moun ki te avè l yo, tout sòlda yo, epi nèg yo pran epe pou y al goumen avèk Amalèk. Prete m atansyon. Yon pèp ki sot ann Ejip, ki kote yo jwenn zam? Ki kote yo jwenn epe? Yo pa t gen ase epe pou yo te goumen avèk yon pèp nonbre, le pèp Amalèk. Mentnan, kisa Jozye te konprann? Pandan Jozye nan batay la, l ap goumen, sizyèm bagay pèp la pral jwenn, se les mains levées de Moïse. Pandan Jozye ap batay avèk Amalèk, epi tèks la di, a, gade, Moyiz kanpe sou tèt mòn nan, li leve men l anlè, l ap entèsede pou Izrayèl. Tèks la di, chak fwa men Moyiz leve anlè, Izrayèl ap mache sou Amalèk. Chak fwa men Moyiz fatige, Amalèk ap afranchi sou Izrayèl. Epi tèks la di, lòske Arawon avèk Our wè sa, kisa yo fè? Yonn kanpe agoch, yonn kanpe adwat, epi yo kenbe de men Moyiz, epi yo di Moyiz, à de nouveaux combats. Epi tèks la di, Izrayèl bat Amalèk jiskaske l ekstèmine sa. Atravè sizyèm bagay la ki se les mains levées de Moïse. Se menm jan tou legliz, nou benefisye sis bagay sa yo. Nou pral wè sa pi devan. Mezanmi, èske w konnen, prete m atansyon, èske w konnen, malgre Bondye fè tout sa pou pèp la, tèks la di, konbyen moun ki antre nan tout pèp la, se de moun sèlman. Lè pèp la kite Lejip, yo te dè milye de moun. Konbyen ki antre peyi pwomès la? Se de moun sèlman, Jozye avèk Kalèb. Apre sa, tout moun ki te travèse lamè wouj yo tonbe nan dezè a. Sa k fè yo mouri, se lepeche. Yo peche kont Bondye, epi Bondye voye sèpan mòde yo, yo mouri. W ap wè gon sèl jou yo fè yon rebelyon kont Bondye, Bondye touye 23 000. Ou imajine w? 23 000 li tonbe nan yon sèl jou. Poukisa? Akoz yo pa vle sanktifye yo. Mezanmi, kisa pou Bondye te fè pou pèp la ankò? Li ba ou la nuée ki pwoteje w dè Ejipsyen. Li batize w an Moyiz, ki se yon lidè pou reyisi. Twazyèmman, li batize w dan lamè, li fann lanmè, li fè tè a moute pou travèse lamè wouj, pou di Ejipsyen babay. Katriyèmman, li gade li ba w aliman espirityèl ki se lamàn. Senkyèmman, li ba w l'eau du rocher. Sizyèmman, lè w nan konba, Moyiz ap leve men. Men Izrayèl, ou jwenn tout sa yo, poukisa w al peche? Pa bliye n ap pale la force de Dieu, la force pour vivre une vie de sainteté. Se sis bagay sa. Chak kretyen k ap tande m la, nou gen sis bagay ke nou benefisye nan men Bondye pou nou viv dans la sainteté. Si w poze m yon kesyon, ou di m predikatè, èske viv dans la sainteté nan mond pèvès sa, èske l posib? M ap di w, par la grâce de Dieu, tout est possible à celui qui croit. Tout est possible. Mentnan, prete m atansyon. Lè Izrayèl t ap kite Lejip, premye bagay mwen te di w, yo te benefisye lannuit, pa vre? Enben, mwen menm avèk ou tou, lòske nou te ann Ejip espirityèl la, ki se lemonn, paske Lejip se yon senbòl de lemonn, Farawon se yon tip de Satan le dyab. Èske legliz la la? Mwen di Lejip, se kisa l reprezante? M pa tande. Lejip reprezante ki bagay? Lemonn. Farawon reprezante kiyès? Satan le dyab. Donk, lè nou te ann Ejip, Farawon te sou tèt nou. Li te dirije nou jan l vle. Li te fè nou viv selon dezi li. Epi ki sa Bondye fè? W ap wè avan pèp la kite Lejip, gen yon anyo ki san defo, epi Moyiz te touye, epi l di pèp la pase l nan lento kay la avan w kite Lejip. Sa vle di ki sa? Kote m kanpe la, se pa lè m kenbe mikwo Jezi mouri pou mwen, men depi lè m te dan lemonn, san anyo a, li te pase sou lavi mwen. Genyen moun ki la, si se lè w konvèti a san Jezi te koule pou vi w, Satan t ap manje w deja. An verite, gen moun k ap tande m la, paran l pa t vle l fèt, manman l pa t vle l fèt, men Jezi di l ap fèt. Gen moun ki la, an verite, si w mande papa w istwa, si w mande manman w istwa, l ap di w li pa t vle w fèt. Te gen yon konprime l te bwè, te gen yon siwo l te bwè pou l te ka jete w, pou w pa t fèt sou latè. E sa k fè, an verite, gen de timoun ki pral fèt, li se yon timoun ki terib. Ou mèt bwè konprime siwo, l ap fèt, o non de Jezi, paske l gen yon destine pou l akonpli, li gen yon kote pou l rive. La planification des hommes, li pa ka mete timoun sa atè. Donk, tande byen, san anyo a, se pa nan dezè l koule pou mwen, men depi n ann Ejip, san anyo a te gentan pase nan lento kay lavi. Pèp la te batize, tande byen wi, pèp la te jwenn lannuit. Se menm jan tou, lè w pran desizyon pou resevwa Jezikri, se pa de batay Bondye batay pou chita la. Ou wè gen de moun k ap tande m la, se rad plizyè koulè k ta dwe sou li. Li ta dwe nan kay bòkò ki gen sant beng sou li. Men syèl la mete l la. Èske w ka leve men w pa rekonesans? Se pou gon moun la, Bondye batay pou l chita la. Gon moun la, alelouya, nan fanmi l soti, pa gon moun ki konvèti. Se sèl li menm, wi, Bondye chwazi pou temwen. Anpil moun dja manje yo, men ou menm, alelouya, Bondye chwazi pou temwen. Se pa de moun nan fanmi w, Satan fin avè yo. Gen k ap bwè kleren, gen jèn fi k ap leve gason, men ou menm madanm, Bondye marye w. Èske w ka aklame Bondye sa aswè a? Èske w ka aklame Bondye sa aswè a, legliz? Tande byen. Lannuit, lannuit, kisa l te fè pou mwen? Li fè ke lè m ap pran desizyon pou m resevwa Jezikri, li fè ènmi an pa ka gen kontwòl mwen, li mete yon separasyon ant mwen menm avèk ènmi yo. Epi kisa k pase? Dezyèm bagay ki pase, mwen batize, m p ap di m batize an Moyiz, men m ap di m batize an Jezikri. Prete m atansyon. Lè m batize an Jezikri, kisa m vle di? M di Jezikri, mwen pran w kòm sovè pèsonèl mwen. Mwen pran w kòm mèt souveren mwen. Fè sa w vle, lavi m nan men w. E kote m kanpe la, si Jezi pa t bèje, ou te chire deja. Si, alelouya, si Jezi pa t kanpe pou w, pitit, si Jezi pa t lidè, le gran pastè, a, yo t ap chante antèman deja. Nazarenyen yo pa t ap egziste ankò. Men Jezi le bèje. Mwen batize an Moyiz. Mwen batize an Jezikri, eskize m. M batize an Jezikri. Se lafwa. Se lafwa. Women 10, vèsè 9 di, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, e si w kwè nan kè w ke Bondye resisite l pami mò yo, epi l di, tu seras sauvé. Donk, mwen idantifye m a Jezikri e mwen aksepte Jezikri kòm sovè m, kòm mèt mwen. Premyèman, mwen benefisye lannuit. Dezyèmman, mwen batize an Jezikri. Twazyèmman, mwen batize dans la mer. Prete m atansyon. W ap wè tèks la te di batize an Moyiz avan l di batize dans la mer. Pou ki rezon? Yon moun ki pa resevwa Jezi tout bon nan vi l, menm si y al batize l, se benyen y al benyen l. Paske pou byen batize, se Jezi pou ba w manda pou batize. Apre sa, ou te mèt batize 50 fwa. Pou Jezi Kris, ou poko batize menm yon fwa menm. Paske fò w batize an Jezi Kris, fò w kwè nan Jezi Kris, apre sa, pou antre dans le baptême. Mentnan, m pral pale sa. Èske w ka konprann yon moun ki gen konbyen tan legliz, ou di si l batize, l di w, ah, batèm nan pa enpòtan. Depi w kwè, w ap batize. Tèks la di, celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Depi w kwè, w ap batize. Mentnan, aprè le baptême dans la mer, yo antre avèk ou nan dlo, epi gon pastè oubyen gon lidè ki plonje w nan dlo, sa rele baptême dans la mer oubyen kèlkeswa kote y ale avèk ou a. Sa se twazyèm faz la. Katriyèm bagay ke nou jwenn, se l'aliment spirituel, c'est la manne tombée du ciel. Jezi Kris di nan Jan chapitre 6, vèsè 54, li di, nenpòt moun ki manje kò mwen, ki bwè san mwen, yo gen lavi etènèl. Yo gen lavi nan yo menm. Legliz, èske w ka konsantre tout fòs ou ka di lavi pou mwen? Deklare lavi pou mwen. Rele pi fò, lavi pou mwen. M pa konn ki pwoblèm ou gen non, di lavi pou mwen. M pa konn ki defi ou gen non, di lavi pou mwen. M pa konn ki maladi k ap jwi non, lavi pou mwen. O non de Jezi. Frape men w di lavi pou mwen, lavi pou mwen. Frape men w, lavi, lavi, lavi. Reklame lavi. Eh, alelouya. M pa konn kisa w ap travèse, kote w ye a, pandan w ap frape men w lan. Ke lavi, ke lavi kouvri. Alelouya. Donk mwen benefisye aliman espirityèl depi m manje kò Jezikri, depi m bwè san Jezikri. Gade, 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 de tèks la di, j'ai la vie en moi. Repete avèk mwen, j'ai la vie en moi. J'ai la vie en moi. Ou gen lavi. Donk, li rete a ou menm pou sezi lavi. La foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Depi w kwè, ou gen lavi, ou gen lavi. E lavi sa l manifeste nenpòt jan. Li ka rantre nan vi ekonomik ou, li chanje sa. Li ka rantre nan sante w, li chanje sa. Maladi ka kwense w, ou reklame lavi, epi lavi a, li chase tout maladi. C'est l'Éternel qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Èske w ka deklare lavi pou mwen? Au nom de Jésus. Donc, nous avons l'aliment spirituel qui c'est Jésus-Christ, la manne tombée du ciel, Jésus-Christ. Tèks la di, Jésus-Christ dit, je suis le pain tombé du ciel. Je suis le pain venu du ciel. Senkyèm bagay ke nou jwenn, se dlo k sòti nan woche a. Prete m atansyon, w ap wè ke menm jan lè pèp la te bezwen dlo, Moyiz, li frape woche a, pa vre? Epi dlo a sòti. Se menm jan tou, le Sentespri, atravè Lansyen Testaman, li pa t ka sezi yon moun, li pa t ka antre yon moun. W ap wè tèks la di, atravè Jakazyèl, gen plizyè moun Ansyen Testaman, Lespri de Dye te sèlman ba yo yon komisyon, ba yo yon mesaj bay, men Lespri de Dye pa t janm abite nan yon moun de fason kòporèl. Epi ki sa k pase? Atravè le rocher frappé à Golgotha, mentnan kote m kanpe la, m ap bwè dlo woche a. Konbyen moun k ap bwè dlo woche a ki se Sentespri? Aklame Bondye pou sa non. Atravè à Golgotha, ey! Dlo a sòti, dlo a sòti nan Actes des Apôtres, dlo a desann sou legliz la. Alelouya! Sa David pa t ka jwenn, mwen jwenn li. Sa Abraram pa t ka jwenn, mwen jwenn li. Sa, gade, gade, sa Noye pa t ka jwenn, mwen jwenn li. Sa David pa t ka jwenn, mwen jwenn li. Aklame Lespri de Dye ki nan lavi w aswè a. E l'eau du rocher. L'eau du rocher. E sa k fè otè a di, Jezi se tout sa m genyen. Gade, li kanpe tout swaf ke m te genyen depi lè m bwè dlo a, epi kè mwen satisfè. Konbyen moun Bondye satisfè yo? Tande, nou jwenn senkyèmman, le breuvage spirituel. Izrayèl te jwenn yon sizyèm bagay, ki sa l ye? Li te jwenn la main levée de Moïse. Se menm jan tou, lòske m fin resevwa, premyèman, gade, gade, gade ki sa, la nuée. Dezyèmman, mwen batize an Jezikri. Twazyèmman, mwen batize ki bò? Dans la mer, ki se le baptême d'eau. Katriyèmman, mwen jwenn le pain du ciel, ki se Jezikri. Senkyèmman, mwen jwenn le Sentespri. Kounye a Bondye di, ou ka batay. Ou ka afwonte lavi. Ou ka afwonte lavi. Ou ka afwonte lachè. E sa fè yon moun ki vle viv nan peche, se li ki chwazi sa. Men Labib ba nou pwovizyon pou nou reziste avèk le péché. Otè a di, gade, moun ki vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris. Gen fòs nan san Kris. Donk, an verite, lòske nou vin jwenn sis bagay sa yo, Bib la di nou, nou ka batay. Paske Amalèk, ki sa l reprezante? Li reprezante lachè. Ban m di w yon bagay, otomatikman ou fin batize, tout bagay pa fini. Ou antre nan yon konba. Le combat contre la chair. Lachè ap reziste avèk ou pou soumèt devan l. Epi tèks la di, pinga w soumèt devan obeyisans, gade, devan les désirs de la chair, men se pou mache pa Lespri. Mache pa Lespri pou pa akonpli les désirs de la chair. E m ap di w sa legliz an verite, avan mwen tèmine, gade an verite, lè legliz la nan konba, whatever konba w ladan l lan, an verite, ou gen la main levée de Jésus-Christ. Se pa men Moyiz ki ka desann non. Kote men Jezi leve, pa gen pyès bagay ki ka desann li. E an verite, gen kote lavi pa trennen w, se akoz de main levée de Jésus. Gen gaf ou pa fè nan levanjil, se men leve a. Alelouya. Moyiz, Arawon avèk Our, ki se senbòl la Trinite, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Donk gen de bagay lavi pa fè m, se pa bon m pi bon, se pa priye m konn priye, men an verite, pandan m ap batay la, gen yon men, alelouya, ki leve dan letènite. Amèn. E sa k fè an verite, lòske Satan ta pral frape 12 disip yo. Epi, amèn, Jezi Kris di Pyè, ou pa bezwen pè non, j'ai prié pour toi, j'ai prié pour toi. M ap di yon moun aswè a, sa k fè w pa chite deja, se paske Jezi te fè yon priyè pou ou. Alelouya. Se paske Jezi, li te mennen yon entèsesyon pou ou. E sa k fè tèks la di, nan 1 Jean chapitre 2, li di, mes petits enfants, je vous écris afin que vous ne péchiez point. Men si gon moun ki peche, nous avons un avocat auprès du Père. Èske w ka leve men w pou avoka sa ki sou lavi w la? Alelouya. Leve men w pou avoka sa. Se li k ap plede pou ou. M santi avoka plede pou yon moun ki dwe mouri. M santi avoka sa ap di, alelouya, toutan lè w pa rive, ou pa gen dwa kite latè. Alelouya. Pandan men w leve a, mwen wè la main percée de Christ ki leve sou lavi w, jèn fi. Men pèse a di w pa gen dwa echwe. Men pèse a di w pa gen dwa echwe. La réussite, kote w kanpe la, kote w chita la, ou se yon plis ke venkè. Leve men w anlè. Alelouya. Leve men w anlè. Mèsi Senyè. Leve men w anlè. Ou fann lanmè a pou mwen ka travèse. Pè m yo nwaye nan. Ou sove mwen, ou sove mwen, mwen ka. Amèn. Mwen si piti. Leve men w di ou fann lanmè. Ey, ou fann lanmè a pou mwen ka. Èske legliz ka kanpe? Èske w ka kanpe? Ey, pè m yo nwaye nan lanmou. Jezi sove mwen. Ou sove mwen, kounye a mwen ka chante. Mwen se pitit Bondye. Leve men w. Mwen pa yon esklav peche ankò. Deklare sa sou lavi w. Mwen se Mwen se pitit. Mwen pa yon esklav, mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se pitit, se pitit Bondye. Mwen pa yon esklav perèz, mwen pa yon esklav. M ap pale avèk yon moun ki pè. Alelouya. Mwen se, mwen se pitit. Leve men w anlè. Bondye. Wi, ou fann lanmè. Ou fann lanmè a pou mwen ka travèse. Pè m yo nwaye. Pè m yo nwaye nan lanmou. Ou sove mwen. Ou sove mwen. Kounye a mwen ka chante. Mwen se pitit Bondye. Leve men w ban m yon silans. M ap pale avèk yon moun ki pè. W ap mache ou pè. W ap manje lakay ou kè w sote. Pandan w leve men w anlè, mwen pral deklare lapè de Dye sou lavi w. Alelouya. M pa konn kisa ki twouble lapè w. M pa konn kisa ki rale lajwa w. M pa konn kisa ki fè w pa ka kontan. M pa konn ki depi kilè ou souri. Alelouya. Pandan m kanpe la, mwen pral deklare pè pou swa. Pandan w ap leve men w anlè, pandan w ap leve men w anlè, mwen deklare sou legliz la, pè pou swa, pè pou swa, pè pou swa. Ey, kote w ye, leve men w, leve men w, leve men w, pè pou swa, pè pou swa, pè pou swa, pè pou swa, pè. Alelouya. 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 Leve men w, leve men w. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote moun ki kote w ye la, whatever moun ki gon espri de mò, yon espri de mò, yon panse de mò, ka mache dèyè l, ka mache dèyè l, yon, ayayay, mesye, yon panse k ap di w ap mouri. An verite, mwen beni w aswè a, mwen deklare sou lavi w, avèk onksyon Bondye sou mwen, m deklare, alelouya. Ey! Ou pa mouri, w ap viv pou rakonte la glwa de Dye. Frape men w, frape men w, frape men w. Ey! Oh, bashaka, be, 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 kabawo. Hey, my God, my God, my God. Lavi, lavi, lavi. Lavi, lavi, lavi. Ou resevwa lavi, ou resevwa lavi, ou resevwa lavi, ou resevwa lavi. Lach! Lavi, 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 lavi. Lach! Woy, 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 woy. Lavi, lavi, lavi. Oh my God. M santi Bondye ap move anndan. M santi Bondye ap di avèk yon moun, lè antèman lan pase deja. Lè pou te mouri an pase deja. M ap pale avèk yon moun la, Ejipsyen pa gen kontwòl sou lavi w. Ejipsyen mouri deja. Ejipsyen peri deja. Viv la vie de Dieu avec la paix de Dieu. Legliz deklare lavi. Deklare avèk mwen lavi. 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 Ey! Ay, ay, ay. Alelouya. Leve men w anlè. Kote m kanpe la. Ke lespri de vi, ke l pran kontwòl kat kwen legliz la. Mande pou lespri de vi. Lespri de vi. Lespri de vi. Whatever kote w ye, dispoze w, dispoze w. Dispoze w kote w ye a. Entèsesè yo, soyez prêts. Entèsesè yo, leve kanpe. Ay, ay, ay. Lanmò planifye pa gen dwa antre legliz la. Lanmò planifye. Lanmò planifye. Lanmò aksidantèl. La, ay, ay, ay. Lanmò bridsoukou. Ke Bondye leve dè pwofetès. Ke Bondye leve dè pwofèt. Ay, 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 ay. Ke Bondye chwazi. Ke Bondye chwazi. Ke Bondye chwazi aswè a. Dè santinèl. Leve men. Alelouya. Leve men. Piyanis lan ap jwe sèlman. Piyanis. Pyanis lan ap jwe sèlman. Pyanis lan ap jwe sèlman. Soyez connectés. Pa gade m, gade Jezikri. Gade Jezikri. M pa konn ki Amalèk ki devan w. Men les mains levées, les mains percées de Jésus levées sou lavi w. Mwen wè lavi w k ap mache de succès en succès. Mwen wè lavi w k ap mache de viktwa an viktwa. Mwen wè sa k te kanpe devan w la, li tonbe devan w. Dans le nom de Jésus. Leve men w anlè, legliz. Oh my God. Pè, mwen di w mèsi pou moun w ap bay lavi. Pè, mwen di w mèsi pou moun w ap restore sante l. Pè, mwen di w mèsi dèske w ap chase fibwòm. Mwen di w mèsi dèske w ap chase fibwòm. Mwen di w mèsi dèske w ap chase kansè. Kèlkeswa kote w leve, kèlkeswa kote w eleve men w, pa lafwa, pa lafwa, sezi otorite w la, sezi gerizon w lan, sezi, ayayay, sezi mirak la, sezi mirak la. Le miracle est possible. Le miracle est possible. La vie est possible. La restauration est possible. La guérison est possible. Que l'Esprit de Dieu souffle, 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 souffle. Souffle, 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 souffle. Souffle, souffle, souffle. Esprit de Dieu, souffle, souffle. Esprit de Dieu, souffle. Esprit de Dieu, souffle. Esprit de Dieu, souffle. Hey, hey, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, qu'on souffle, qu'on roule, qu'on coule. Alléluia. Alléluia. Que la vie de Dieu rive sou lavi w. Ke w santi gon men ki touche w. Ke w santi gon men ki touche w. Ke kote w ye la, alelouya. Ke kote w ye la. Mwen wè gon Golyat k ap tonbe devan w. Mwen wè gon Golyat k ap tonbe devan w. Mwen se ou menm k ap pran epe w, k ap avanse sou Golyat la. Golyat fanmi w lan. Golyat ki kenbe fanmi w lan. Ayayay! Bondye ap chache w David. Bondye ap chache w David. Bondye ap chache w David. David, fanmi w sou kont ou. David, si w echwe, se fanmi w k ap echwe. Ayayay, mezanmi wo! David, si w echwe, se fanmi w k ap echwe. Se fanmi w k ap echwe. Mande pou tout David ki la. Tout David ki la, leve men. Alelouya. Mwen reklame ke lèzam espirityèl. Alelouya. Ke kas la antre nan tèt ou. Alelouya. Ke kiras la sou lestomak ou. Alelouya. Ey! Ke epe de la pawòl li kenbe nan men w. Alelouya. Ke senti de verite a, ke l mare senti w pou le konba. Ke zèl de levanjil la, ke l antre nan pye w. Madam, mesye, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Aïe, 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 monsieur. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts. E m santi gon konba espirityèl. Otèl kont otèl. Pwisans kont pwisans. Alelouya. Nan tout sa, nan tout sa, nan tout sa, nan tout sa, nan tout legliz la, nan tout legliz la. Otèl kont otèl. Zam kont zam. Epe kont epe. Ey! Ey! Reklame la puissance du feu. Ke l tonbe legliz aswè a. La puissance du feu. M santi Bondye ame m la wi. M santi Bondye ame m la wi. M santi amèn. M santi gon fòs rantre sou mwen la wi. Mwen deklare fe. Mwen deklare fe. Mwen deklare fe. Woy, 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 woy. Woy, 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 woy. Oh. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Fè l pou ta glwa. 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 Ay! Soyez prêts, soyez prêts. Fè l Jezikri pou ta glwa. Fè l pou jèn fi sa, pou ta glwa. Fè l pou madanm sa, pou ta glwa. Pou ton honneur. Ay, ay, ay. Leve men w anlè. Tout legliz, tout legliz. Alelouya. Proclamer la puissance du sang de Jésus. Ke l tonbe sou lavi w kounye a. La puissance du sang de Jésus. Ke l flite nan espas la. Que la puissance du sang de Jésus. Réclamer la puissance du sang de Jésus-Christ. Kont tout otèl yo te fè nan fanmi w. Kont tout bèf yo te touye nan fanmi w. Kont tout kabrit yo te touye nan fanmi w. Fanmi w gon malediksyon sou tèt li. Le sang de Jésus, li gen kapasite, alelouya, pou l retire w, pou l retire fanmi w anba malediksyon. Leve men w anlè. M ap pale avèk yon moun ki la. M ap pale avèk yon moun ki la. Que la puissance du sang de Jésus, ke l antre nan vant ou. Vant sa ki pa ka anfante a. Ay, ay, ay. Ah! Vant sa ki pa ka anfante a. M deklare, alelouya. M deklare lavi nan vant sa. M deklare lavi nan vant sa. Tèt fè mal la ki pa ka pase a. Alelouya, par la foi, par l'esprit, par la foi, par l'esprit, la guérison, la guérison, la guérison. Alelouya. Hey. Oh my God, mèsi. Mèsi. Que la liberté soit. Que la liberté soit. Que la liberté soit. Que la liberté soit. Là où est l'Esprit de Dieu, là est la liberté. Là où est l'Esprit de Dieu, là est la liberté. Je proclame la liberté. Je proclame la liberté. Kounye a menm, kounye a menm, kounye a menm. Je proclame la liberté. Je proclame la liberté. Je proclame la liberté. Ke Bondye pran fòm. Ke Bondye pran fòm. Ke Bondye pran fòm. Ke Bondye pran fòm. Pou fè yon dega, pou fè yon enpak, pou fè yon mirak. Aklame Bondye. Ke Bondye pran fòm. Ke Bondye pran fòm. Ke Bondye pran fòm. Pou ay, ay, ay. Hey! Mwen deklare la libète. O non de Jezikri de Nazareth. Ay, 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 ay. Je proclame la délivrance. Oh, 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 oh. Oh my God. Beni legliz la, beni legliz la. Beni legliz la. Restore legliz la. Touche, touche, touche. Frape mwen, frape mwen. Touche, touche, touche. Alléluia. Gloire à Jésus. Il parle au flot en demande. Père, Jésus, je t'aime. La mer, les vents font silence. Père, sois, Père. Il est notre délivrance. Père. Konbyen kè k ap di Bondye sa aswè a? Il parle au flot en demande. Père. Konbyen kè ki libere k ap di Bondye sa aswè a? La mer, les vents font silence. Yo pa ka reziste devan la puissance de Dieu. Alléluia. Il est notre délivrance. Père. Kite kè w chame Bondye aswè a, il parle au flot. Il parle au flot en demande. Jésus, merci. Jésus, merci. La mer, les vents font silence. Jésus, merci. Père, Jésus parle aux flots en demande. Reçois la vie, reçois la vie, reçois la vie, alléluia. Reçois la vie, reçois la vie, reçois, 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 reçois la vie de Jésus, reçois la vie de Jésus, reçois, alléluia. Reçois! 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 Il parle aux flots. Il parle aux flots. Reçois la vie de Jésus. Alléluia. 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 Reçois. Reçois. Reçois la vie. Reçois la vie. Aïe, reçois la vie. Je proclame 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 la vie. Alléluia. Alléluia. Reçois la vie. Je proclame. Je proclame. Je proclame. Je proclame la vie. Je proclame. Je proclame la vie. Je proclame la vie de Jésus. Je proclame. Yes. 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 La mer, les vents font silence. Yes. Il est notre délivrance. Il est le Dieu des dieux. Il est le Seigneur des seigneurs. L'alpha et l'oméga. Le commencement et la fin. Il est le plus que vainqueur. Alléluia. Le vainqueur de tous les temps. Le vainqueur des morts. L'agneau immolé. Immolé à la croix. Il a crié : tout est accompli. Kite men w leve pou beni Bondye. Paix vous soit. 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 Ouh. Oh, paix vous soit. Depi l pale, se fini. Pa gen anyen ki ka kanpe devan la puissance du Dieu très haut. Rien, rien. Anyen pa ka kanpe devan la puissance de Dieu. Otè a deklare pou l di l poko janm fè m defo. Okontrè, se mwen ki toujou fè l kriye. Malgre jan nou ye, alelouya, malgre eta nou ye, malgre difikilte nou ye, malgre eta nou ye, Jezi deklare paix vous soit. Ay, paix vous soit. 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 Kite men w leve aswè a. L ap pase a package li a la, l ap ouvri. E resevwa aswè a. E resevwa aswè a. Resevwa le. Resevwa, resevwa, resevwa. Il est notre délivrance. Pè, oh, pè pou swa. Alléluia. Père, gloire à Jésus. La mer, les vents font silence. Paix Paix Il est notre paix. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen sele semans sa nan ou aswè a. Alelouya. Ke chak sa w fin tande la aswè a, mwen sele l par la puissance du Dieu très haut. Yes. Mwen sele l, mwen sele l avec le sang qui a été coulé à la croix. Mwen sele l par le sang de Jésus qui a été versé à la croix. Alléluia. Ke semans sa, ke l afèmi fò de jour en jour. Se pou reyisi. Alelouya. Se pou reyisi. Se pou reyisi. Se pou reyisi. Mwen deklare, se pou reyisi. Au nom de Jésus, acclamez le Seigneur. Acclamez le Tout-Puissant. Acclamez l'agneau immolé. Acclamez le Dieu des dieux. Acclamez le Tout-Puissant, le Roi des rois, Chef des chefs. Acclamez mon Dieu. Acclamez mon Dieu. Acclamez mon Dieu. Il est le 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 Dieu. Alléluia. Il est le Dieu. Il est le Dieu. Acclamez mon Dieu aswè a. Acclamez mon Dieu aswè a. Jésus, je t'aime. Oui, Jésus, je t'aime. Jésus, je t'aime. Aklame l pou sa l ye. Aklame l pou sa li fè. Aklame l. Aklame. Aklame mon Dieu. Car il est le Dieu tout-puissant. Il est l'agneau. Il est l'agneau qui ôte le péché du monde. Acclamez. Acclamez mon Dieu. Yes. Paix vous soit. Paix vous soit. Mwen menm ki pa t anyen, Jezi fè m gras selon pwomès li yo, mwen gen pou m viv laba nan fon lanmò, Jezi te jwenn mwen. Li soufle lavi l nan mwen ki pa t anyen. Mwen menm ki pa t anyen, Jezi fè m gras selon pwomès li yo, mwen gen pou m viv laba nan fon lanmò. Jezi te jwenn mwen, li soufle lavi l nan mwen ki pa t anyen. Laba nan fon lanmò, Jezi te jwenn mwen, li soufle lavi. vil nan mwen ki pa tonyen. Laba, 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 nan fon lanmò, Jezi te jwenn mwen. Li soufle lavi nan mwen ki pa tonyen. O laba, laba, nan fon lanmò, Jezi te jwenn mwen. Li soufle lavi nan mwen ki pa. O wi, o wi, o wi, laba. Amèn. Jezi te jwenn mwen. Li soufle lavi nan mwen ki pa. Amèn, amèn, amèn. Laba, nan fon lanmò, Jezi te jwenn mwen. Li soufle. Amèn, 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 amèn. Laba, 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 laba. Amèn. Jezi te jwenn mwen. Li soufle. Ale avèk lapè. Ale avèk lajwa. Ale avèk lavi. Ale avèk rekonsilyasyon. Ale lakay ou, ale lakay ou. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Jezi. Glwa a Jezi. Li soufle. Ale lakay ou, ale, ale, ale. Oh wi, laba, laba. Amèn, amèn. Glwa a Jezi. Li soufle. Amèn. Oh wi, laba, laba, laba. Amèn. Oh. Amèn. Ale avèk lapè. Ale avèk onksyon. Ale avèk gras. Avèk pwisans, otorite. Laba, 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 laba. Laba. Amèn. Glwa a Jezi. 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 Laba, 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 laba. Amèn. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Oh wi, oh wi, oh wi, oh wi, oh wi. Laba. Hey. Li soufle. Li soufle lavi, lapè, lajwa, lanmou. Mwen menm ki pa t anyen, mwen menm ki pa t anyen. Amèn, amèn. Amèn. Alelouya. Ki pa t anyen. Jezi fè gras. Selon pwomès li yo, mwen gen pou viv laba. Nan fon lanmò, Jezi te jwenn mwen. Li soufle lavi nan mwen. Lavi, lavi, lavi ki pa t anyen. Glwa a Jezi. Alelouya. Glwa a Jezi. Alelouya. Glwa a Jezi. Li soufle, li soufle, li soufle nan mwen, li soufle nan lespri mwen, li soufle nan kò m, li soufle, alelouya, li soufle.